di yon gwo bonswa a tout fan emisyon Ma vie et moi, émission de développement personnel. N ap remèsye nou chak ki toujou ban nou tan sa, kreye moman sa pou emisyon pa yo a, émission de transformation, emisyon ki ap ede yo pran des décisions relatives à vi yo e ki ap pèmèt ke kondisyon ke vi ke yo ap tann lan, ke yo t ap chèche depi lontan, ke yo kapab jwenn kondisyon de vi a. Aswè a, nou vrèman kontan pou nou prezante w emisyon sa a. Se twazyèm emisyon ke nou ap fè sou sijè ke nou te deja pale, trete avèk ou nan de dènyè emisyon yo. Nou t ap pale du secret de la loi de l'attraction e aswè a, se moman pou nou kapab resevwa tout sa ke nou te fè, tout demand ke nou te fè avèk linivè. Nan emisyon pou aswè a, nou pral pale de resevwa. Aprè premyè emisyon ki te pale de passer des commandes à l'univers, dezyèm emisyon ki te pale ke nou bezwen itilize lafwa, e nan emisyon pou aswè a, nou pral resevwa tout kòmand ke nou te fè yo pandan nou te aji fwa nou, e se sa ke emisyon pou aswè a li ye. Mèsi dèske ou branche emisyon an, ou toujou pataje l, ou kòmante l, e ou ede yon lòt zanmi kapab renmen e toujou wè emisyon an pou l ka gade l e l ka chanje lavi l apati de sa k ap di nan emisyon an. Mèsi dèske ou konekte, n ap pran yon ti poz e n ap retounen. Chak jou, fan emisyon Ma vie et moi, gen de tip de pèsòn ki fèt nan lopital. Premyè tip de pèsòn ki fèt nan lopital la se des leaders. E dezyèm tip de pèsòn ki fèt nan lopital chak jou se des suiveurs. Premye tip de pèsòn nan ke nou pale, nou mansyone ki se des leaders, moun sa yo se de moun ki toujou dispoze, ki disponib pou yo ta kreye sa yo vle rive nan lavi yo a. Se de moun ki atire sa yo ap chèche a atravè aksyon yo. Se de moun ki pa rete tann, ki di ke yo ta vle ke lavi a li chanje apati de aksyon ke y ap fè. Se pa moun ki ap rete tann ki di ke yo ta renmen chanje kondisyon lavi yo e ke y ap tann kondisyon lavi a chanje. Men se de moun ki prè, ki dispoze pou yo chanje kondisyon lavi yo. Si yo pa renmen eta sante yo, moun sa yo dispoze, yo prè pou yo kapab fè sa ki nan posibilite yo pou yo chanje kondisyon lavi yo. Premye tip de moun sa ki se lidè sa yo, se moun lòske yo pa renmen sitiyasyon finansyè yo, yo fè tout sa k dan posibilite yo pou yo kapab chanje kondisyon lavi yo, pou yo chanje sitiyasyon finansyè yo. E se de moun ki p ap di m ale, men se de moun ki prè, ki dispoze pou yo kapab ale. Premyè aksyon, premye bagay ki gen pou fèt la, moun sa yo toujou dispoze, yo toujou prè pou yo kapab fè l. E dezyèm tip de moun nan ki se des suiveurs, se de moun ki la, ki ap gade kòman bagay yo prale, ki di ke sitiyasyon an, m ap swiv kòman l ap evolye, kòman sa ap fini. Men se pa de moun ki prè, ki dispoze pou kapab poze des actions. Gen anpil nan nou ki, chak jou ke nou leve, nou di ke sitiyasyon nou pa renmen l, nou pa dakò sitiyasyon an, nou pa vle viv nan sitiyasyon an, men nou pa janm poze des actions à partir de chanjman ke nou ta vle a. M pa konnen apati de de tip de moun sa yo ki fèt chak jou nan lopital, kiyès ladan ke w ye? Èske w se lidè a, se yon moun ki prè, ki dispoze pou li kapab akonpli aksyon, pou l kapab akonpli tout sa l te pwojte pou l akonpli nan lavi l, oubyen se yon moun ki la k ap tann ke bagay yo chanje, se yon moun ki la ki pa vle poze okenn aksyon e ki ta vle ke tout bagay li chanje? Ou ta vle aprann naje. Men mentenan, konbyen fwa ke ou plonje nan yon basen? Konbyen fwa ke ou plonje nan yon pisin? Konbyen fwa ke ou plonje nan yon rivyè pou kapab aprann naje apati de pisin nan, apati de basen sa, apati de rivyè sa? Men ou sèlman deklare ke ou ta vle konn naje. Ou p ap kapab konn naje si w pa fè eksperyans nan yon espas ki dispoze pou kapab aprann naje. E dezyèmman, chè oditè, èske lavi w ou se yon suivè ladan l? Èske w se yon moun ki ap tann ke lavi a chanje pou ou menm, men ki pa janm poze okenn aksyon pou ou kapab atire chanjman sa ke w vle nan lavi w la? Èske w se yon moun ki k ap tann ke bagay yo chanje, k ap tann ke sitiyasyon finansyè li chanje, men ki pa janm poze okenn aksyon? Lavi w pa kapab chanje san ou pa poze yon aksyon relativ avèk chanjman ke w vle a. Ki tip de moun ke w ta vle ye? Ou ta vle yon suivè oubyen ou ta vle yon lidè? Sa depann de ou menm apati de chwa ke w ap fè yo. Nan emisyon pou aswè a, se emisyon de labondans. Se emisyon kote ke w ap resevwa abondans nan lavi w. Ou te pase kòmand ou nan premyè emisyon ke nou te wè, ou te di linivè men kisa ke w vle. Ou te panse yon fason ki diferant pa rapò avèk ansyèn panse w. Ou te aji nan yon fason ki diferant pa rapò avèk fason ke w te konn aji avan. E nan dezyèm emisyon an, ou te kwè apati de kòmand ke w te fè a, ou te kapab resevwa sa ke ou te mande a. E nan emisyon sa a, n ap kòmanse di w prepare w pou resevwa. Prepare w pou resevwa labondans. Prepare w pou resevwa lasante, paske lasante ap anvayi w. Sante ap kòmanse anvayi w. Labondans ap kòmanse anvayi w. Nou ta vle ke w dispoze pou resevwa lasante, resevwa larichès, resevwa lajwa nan lavi w. Èske w dispoze pou resevwa labondans? Ou dispoze pou resevwa larichès, pou resevwa lajwa? Paske apati de kòmand ke w te fè a linivè e kwayans, lafwa ke w te mete nan kòmand ke w te fè a, ou pa t doute, ou bezwen kapab kòmanse resevwa l. Mete w nan dispozisyon yon moun ki deja resevwa sa l t ap mande a. Ou t ap mande labondans, mete w nan dispozisyon pou resevwa labondans. Kòmanse aji kòm yon moun ki gen abondans nan lavi l. Kòmanse pale kòm yon moun ki gen abondans nan lavi l. Kòmanse reyaji kòm yon moun ki gen abondans nan lavi l. Reyaji kòm yon moun ki gen abondans. Sispann pale kòm yon moun ki ap viv dans la misère, dans le manque. Men pale kòm yon moun ki ap viv dans l'abondance. Paske abondans kòmanse ap koule nan lavi w. Abondans kòmanse ap koule nan fanmi w. Paske se sa ke w te mande linivè. Lasante ou te mande linivè, kòmanse aji kòm yon moun ki gen sante. Paske ou nan moman pou resevwa kalite sante ke w t ap mande a. Ou nan moman pou kapab resevwa l. Ou bezwen dispoze pou resevwa sante ke w t ap mande a. Ou t ap mande lajwa? Fan emisyon Ma vie et moi, n ap envite w pou kapab resevwa lajwa nan vi w apati de kòmand ke w te fè a linivè. Napoléon Hill, yon otè ke nou renmen anpil, nan liv ke li ekri ki se Think and Grow Rich, ki se Réfléchissez et devenez riche, li mansyone istwa de Edwin Burns, ki se yon Ameriken ki te gen objektif pou te vini asosye de Thomas Edison. E nan objektif ke l te genyen an, li te toujou dispoze pou li te kapab aji an fonksyon de objektif li a. Li kite eta kote ke li t ap viv la pou li ale nan eta kote Thomas Edison t ap fonksyone, t ap evolye. E pou l antre ladan l, se nan yon machin ke li antre. E nan machin sa a ke li antre a, li pa t genyen okenn mwayen pou l te kapab peye transpò pou li ale. E se nan yon kamyon ki t ap transpòte machandiz ke Edwin Burns li te antre nan kamyon an e li ale nan eta kote Thomas Edison t ap evolye. E lòske Edwin Burns li antre nan espas antrepriz Thomas Edison, li vini avèk objektif pou li kapab devni lasosye de Thomas Edison. E fan emisyon Ma vie et moi, Edwin Burns, li pa gen okenn mwayen pou l te peye menm transpò l. E objektif li se vin devni lasosye du grand Thomas Edison. Edison nou apati de grann envansyon ke l fè, pou ou kapab konnen tout evolisyon, tout envansyon ke l fè. E Edwin Burns, li pa gen anyen nan men l. Li pa gen kapasite pou sa. Men nan panse l, li pa doute, li jis kwè ke l ap kapab devni lasosye de Thomas Edison. E lòske l rive, Edison, apati de rèv ke li wè ke Edwin Burns genyen, li wè nan li menm se yon òm ki kapab rive reyalize rèv li. E ki djòb ke yo te ba Edwin Burns? Se pou l te kapab travay nan lakou a pou kapab fè netwayaj, fan emisyon Ma vie et moi. E vwala ke gen yon ensidan ki pral pwodui anndan antrepriz Thomas Edison. Edison pral fè yon nouvèl envansyon. Nan nouvèl envansyon sa a ke Thomas Edison pral fè, tout vandè ke l te genyen yo, li pale ansanm avèk yo, li mete a yo menm a dispozisyon yo de envansyon sa ke l fè a. E youn nan vandè yo pa deside pou yo kapab vann pwodui sa, envansyon sa ke Thomas Edison li menm li fè a. Nan moman sa, anpil nan nou t ap di ke se, m ta di moman nou p ap jwenn opòtinite a, nou pa gen mwayen pou sa, nou t ap itilize dè ekskiz pou nou di ke nou p ap kapab atenn objektif la. Edwin Burns, li te vizyalize objektif li. Premyèman, li te pase kòmand li, li bezwen vini asosye de Thomas Edison. Dezyèmman, li kwè, li pa doute, e Edwin Burns pral rive atenn objektif li. Menm jan Thomas Edison e Napoleon Hill, li renmen di ke l'opportunité entre dans la vie sous forme de défaite temporaire. Pou vandè sa yo, pou seller sa yo, se te yon defèt pou yo. Men pou Edwin Burns, se te yon opòtinite. E lòske Edwin Burns ale kote Thomas Edison, li di ke li vle vann pwodui sa, li vle vann envansyon sa. E Thomas Edison, li pa ezite, li bay Edwin Burns opòtinite a pou l kapab vann envansyon an, pwodui ke li te envante a. E se nan moman sa a, lòske Thomas Edison wè kòman ke Edwin Burns pote ide a, li pote vizyon an, li vann envansyon an, li vann pwodui a, li ba l opòtinite pou l kapab responsab kòmand lan pou tout Etazini an. Sa vle di ke, fan emisyon Ma vie et moi, gen anpil bagay ke w ta vle reyalize nan lavi w. Gen anpil demann ke w fè deja a linivè. Men mentenan, lè w gade sitiyasyon ke w ap viv, lè w gade nan ki fanmi ke w sòti, lè w gade apati de mwayen ke w genyen, ou toujou ap poze tèt ou kèsyon, èske w ap kapab reyalize rèv ke w genyen an? Men m ap di w nan emisyon sa aswè a, ou bezwen vizyalize rèv ke w genyen an. Vizyalize l e kwè ke ou kapab reyalize l. E lòske w kwè, jan w kwè l la, se konsa ke l ap vini. E w ap resevwa l jan w te pase kòmand ou an e jan kwayans lan te ye. E tèlman ke Edwin Burns prale pi lwen, li di ke pwodui a, li envante pa Thomas Edison, e li menm, li mete an vigè, li mete apati de kapasite l pa li menm. Sa vle di ke non sèlman nou ka di se Thomas Edison ki te envante l, men kiyès moun ki mete l alavant, li di se li menm. Sa vle di pou l montre grandè l apati de opòtinite sa ke l te jwenn lan. Konbyen opòtinite ke w rate nan vi w deja? Fan emisyon Ma vie et moi. Ou rate yon pakèt okazyon ke w te genyen nan vi w. Paske lè w ap gade sitiyasyon lavi w, w ap gade mank de kònesans ke w genyen, w ap gade mank de mwayen ke w genyen a dispozisyon pou reyalize rèv ou. E nan emisyon Ma vie et moi aswè a, n ap di w, pase kòmand ou a linivè. Lòske w pase kòmand ou, kwè sa w di a l ap reyalize. E lòske w kwè sa w di a l ap reyalize, mete w nan dispozisyon pou resevwa l. Edwin Burns, li pa t genyen mwayen, li pa t genyen konesans vrèman li te bezwen pou l te kapab vini asosye de Thomas Edison. E atravè pwodui sa a, Edwin Burns vin asosye de Thomas Edison. Ki rèv ke w genyen, ke w ta vle reyalize? Ki sitiyasyon ke w ap viv ke w ta vle chanje? Èske se eta de sante w ke w ta vle chanje, fan emisyon Ma vie et moi? Èske se sitiyasyon finansyè w ke w ta vle chanje, fan emisyon Ma vie et moi? M garanti w ke pa gen anyen ki kapab anpeche w reyalize rèv ou. Pa gen anyen ki kapab anpeche w atenn objektif ou. Yon sèl bagay ki kapab anpeche w. Premyèman, ki sa l ye? Se lòske w pè pase kòmand ou a linivè. Dezyèm choz, fan emisyon Ma vie et moi, se lòske ou doute de panse w, ou doute de kòmand ou an. E twazyèm choz, se lòske ou pa disponib pou kapab resevwa demann ou an pou w kapab resevwa kòmand ke w te pase a linivè. Emisyon Ma vie et moi se emisyon ki la pou kapab ede w pran yon lòt direksyon avèk lavi w. Mwen menm k ap prezante emisyon an, mwen te nan menm sitiyasyon ansanm avèk ou, ki te nan difikilte pou kapab twouve objektif li, ki te nan menm difikilte pou kapab detèmine kisa l vle fè nan lavi l. Men lòske m wè ki enpak sa fè, ki evolisyon ke m kapab pran apati de rèv ke m te genyen, objektif ke m te genyen, ke m te pase kòmand mwen, mwen te kwè kòmand lan kapab reyalize, e m te mete m a dispozisyon pou m resevwa kòmand ke m te fè a, mwen wè ke li mache pou mwen, e ou menm tou, li ka mache pou ou menm, fan emisyon Ma vie et moi. Lavi ou, li depann de ou menm sèl. Chanjman ke w ap tann nan, li depann de ou. E apati de emisyon Ma vie et moi, nou dispoze pou nou kapab ede w. Nou disponib pou nou ede w kapab pran yon lòt direksyon avèk lavi w. Men yon sèl moun ki kapab, jan nou renmen di nan emisyon ki pase yo, se ou menm e ou menm sèl. Pa bliye ke emisyon Ma vie et moi, li rive lakay ou gras a platfòm Tizè Magazine. Tizè Magazine se yon nouvèl platfòm ki la, ki dispoze, disponib pou ede tout moun avanse nan lavi yo. Kèlkeswa estati ou, kèlkeswa nivo ou, apati de platfòm Tizè Magazine ki gen yon ansanm demisyon ke li ap prezante, ki gen des emisyon ki ka ede w apati de nenpòt domèn nan lavi w. E nan emisyon sa a, ki se emisyon de devlopman pèsonèl, nou toujou la pou nou kapab ede w, ankouraje w, e ou menm pèsonèlman, ou ka ede platfòm Tizè Magazine. Kòman ke w ka ede platfòm Tizè Magazine avanse? Se premyèman, jan nou te prezante nan emisyon pase yo, lòske w ap pataje emisyon yo. Pataje emisyon yo, pa gade yo pou kò w. Paske lòske w gade emisyon yo pou kò w, ou montre nou ke ou egoyis. E nou kwè ke tout fan emisyon Ma vie et moi ki sou platfòm Tizè Magazine yo pa egoyis. Se moun ki ta vle chanje lavi yo e ki ta vle ke lavi yon lòt moun yo chanje. E dezyèmman, ou bezwen kòmante videyo yo. Kòmante yo, like yo e abòne avèk chanèl YouTube de Tizè Magazine. W ap fè sa pou ede Tizè Magazine avanse e ou menm tou kapab rèv ke w genyen an, pwochen, m ka di 5 an, pwochen 10 an nan lavi w, se kapab se sou platfòm Tizè Magazine ke evolisyon sa li pran nan lavi w. Pa neglije ede platfòm nan avanse lòske w ap pataje emisyon yo, w ap kòmante emisyon yo, w ap like yo e w ap abòne avèk chanèl YouTube de Tizè Magazine pou li kapab avanse e kapab siksè pa w la li depann de platfòm Tizè Magazine. Se te zanmi pa w, frè w, zanmi w, Denis Elisca ki t ap prezante w emisyon Ma vie et moi e jodi a nou te statiye sou resevwa. C'est la réception de votre commande à l'univers. Ou te kòmande linivè, ou te di l men kisa w vle, ou te kwè l e nan emisyon pou aswè a nou t ap prezante w kòman pou kapab resevwa kòmand ou an. Mèsi dèske w t ap swiv nou, ou te prete nou atansyon, n ap kwaze nan yon nouvèl emisyon. Tchaw!